Finalman, lajounen jodi, nou wè ki valè, nou wè ki valè moun legliz ap fòme. Jounen jodi a nou pa wè kisa k ap pase anndan legliz nou yo. Ou konprann? Gen anpil bagay nou pa mete an pratik, kisa k ap pase anndan legliz nou yo jounen jodi a. Se pa san rezon mwen mete majorite mizisyen djaz k ap byen jwe nan moman an anndan legliz yo, yo te ye menm. Paske gen yon modòd nou itilize lajounen jodi, anpil nan nou, nou chita ap plenyen agoch adwat, plenyen agoch adwat, pa gen kòb, pa gen kòb, pa gen kòb. Men gen yon bagay k ap pase, gen anpil nan nou ki wè l, konsa tou gen anpil nan nou ki pran pòz nou pa konprann sa k ap pase a, sa k ap di, anpil bagay k ap fèt anndan legliz yo. M sonje nan yon edisyon pase m t ap fè yon ti rale de yon nèg tankou Willy, Willy Guitar, k ap jwe nan Septentrional. Nou t ap fè yon ti rale kote misye te ye, e jounen jodi a kote l ye. E gen anpil moun ki te sezi tande sa, paske gen moun ki pa t konnen tou istwa sa. E nou te fè yon ti rale tou de gitaris Disip, ki se Kendoudou, yon non konsa, k ap jwe nan Disip jounen jodi a. Nou te fè yon rale mennen vini, kote misye te ye, nan ki gwoup li te ye alepòk. Men jounen jodi a, jounen jodi a, ki kote l ap jwe, se nan Disip. Apre sa, se pa san rezon nou vini avèk live sa a, patnè sa ou wè avèk gita nan men l lan, gen anpil moun ki anba live la ki gendwa pa konn non misye. E konsa tou gen anpil nan nou ki konn non misye. M te poze kesyon an, ta sanble gen anpil nan nou ki pa konn non misye ki avèk gita nan men l lan, gita solo a k ap jwe. E gen moun ki pa t dakò, pa t dakò ansanm avè m lè m te di sa. Mwen te di tout gwo gwo djaz ki dèyè yo, tout majorite se nèg anndan legliz k ap jwe ladan yo, yo pi fò. Gen moun ki pa t dakò ansanm avèk mwen. Konsa tou gen moun ki te dakò. Pa egzanp, lè w pran legliz, legliz m kapab di se yon lekòl li ye pou anpil gwo, gwo bout tonton mizisyen. Pa bliye sa y ap rele Chant d'Espérance lan li menm, pou kont li se yon inivèsite li ye pou anpil moun ki konn sa k rele mizik. Tande byen wi. Chant d'Espérance lan w ap gade la. Se pa tout mizisyen ki kapab akonpaye yon dirijan, yon lead vocal k ap chante nan yon chant d'espérance. Se pa tout mizisyen ki kapab. W ap wè mizisyen li menm li pi fasil lè y ap adore, voye monte, ponpe agoch adwat. Men li vrèman difisil. Sa m ap di la a, pou moun ki konn mizik kapab wè sa tou. Lè y ap adore, vole ponpe, w ap wè nèg la pi kapab akonpaye lead vocal k ap dirije nan legliz la ke lè moun ap chante nan chant d'espérance. Paske chant d'espérance lan li menm gen de akò pou pase ladan l, ou dwe respekte yo. Se pa san rezon ou wè lè nèg la pase legliz, nèg la fò nan yon nivo, ou konprann? E pa 100 pou 100 non. Paske gen anpil nèg ki pase k ap jwe te legliz, wi, nèg yo, nèg la toujou kreten. Men, 80 pou 100 nèg yo sot anndan legliz, nèg yo kite legliz tou fò. Se pa san rezon ou wè, lè djaz yo bezwen pran tèl mizisyen, ou wè yo branche tèl legliz, toutan y ap jwe, y ap tande Shalom, y ap tande anpil lòt legliz k ap byen fonksyone, y ap tande Dèlma 17, y ap tande anpil lòt legliz ki gen bon son ladan yo, w ap wè majorite nèg sa yo, yo kole tou sou anpil gwoup evanjelik. Tande byen wi. Majorite nèg djaz yo ki bezwen bon mizisyen, yo kole nan gwoup, y ap tande gwoup evanjelik yo tou. Paske ti grenn sa a, fò mwen genyen l kanmenm. Tande byen wi. Fòk mwen gen ti grenn sa a kanmenm, paske fason misye ap jwe a, m renmen l, mwen ta renmen l rantre nan gwoup pa m nan, sa w tande a la. Nèg la li menm, ki pa t ki pa t ka manyen yon bon 50 dola ameriken, ki pa t ka manyen yon bon 100 dola ameriken, kounye a la, w ap wè nèg djaz la li menm ki ofri misye machin, bèl oto, konprann, bon lajan, sa w tande a nèg la kite legliz la, li oblije ale poutèt mizè. Sa pase, Roosevelt Jean Noël, nou konn istwa sa trè byen. Kote misye t ap jwe nan Dèlma 17, li te nan plizyè gwoup Dèlma 17. Te yon gwo mayestwo Dèlma 17, te konn ap chante, jwe batri. Ebyen, sa k te pase avèk gwoup Krezi? Krezi te bezwen yon bon, yon bon basi, yon bon batè. Ebyen, yo pran misye. Lè l rive nan Krezi, l tou chante yon vèsyon tou anndan Krezi. Men, misye te byen pase. Apre sa, misye tounen anndan legliz. Bon, misye pa rete nèt, li tounen vin pran plas li. Konsa tou, gen nèg ki ale nèt. Tande byen wi. Gen nèg ki ale nèt, yon nèg tankou Drasso, k ap jwe bas nan Ekip. Konprann? Yon nèg tankou Drasso k ap jwe bas nan Ekip. Si w pa konn, si w pa konnen Drasso, ki mizik li te chante, mizik ki di, Kote Bibou? M pa wè Bibou. Kote Bibou? Sa se Drasso. Men jounen jodi a, kote l ap jwe? Misye ap jwe, misye ap jwe nan Ekip. Apre misye te kite Disip, li travèse nan Ekip, li fè plizyè, plizyè djaz nan mond lan. Ki kote l t ap jwe? Anndan legliz. Jounen jodi a, si w ta pran Ti Michel, ki avèk gita sa nan men l lan, kote anpil nan nou gen dwa pa, m te poze kesyon nou pa konnen, Ti Michel, ebyen, jounen jodi a, ki kote Ti Michel t ap jwe? Ebyen, ki kote l ap jwe kounye a la? Ti Michel, jounen jodi a, se youn nan, se youn nan gitaris ki fè plis gig nan moman an. Ki kote misye te ye? Anndan legliz. Dirijan legliz yo gen bagay, si nou pa, si nou pa pran byen, gen yon moman k pral rive, legliz yo p ap, p ap gen batè, legliz yo p ap gen gitaris, yo p ap gen basis, w ap wè moun yo se ap pla men yo pral, yo pral, yo pral, yo pral jwe menm jan sa te konn fèt avan. Tande byen wi, menm jan, menm jan sa te konn fèt avan paske legliz jounen jodi a gen responsablite anpil nan nou pa pran. Legliz pa gen lajan se vre, m toujou di sa. Gen, gen fwa, gen, pafwa ou gen dwa pa gen lajan, animatè Donnerode kòman nou ye? Nou anfòm? Ou gen dwa pa gen lajan pou peye yon, m kapab di yon mizisyen, men gon fason tou, Tande byen wi. Gon fason w kapab sipòte mizisyen an. Konprann? Gon fason w kapab sipòte mizisyen an pou montre l ke travay l ap fè a ou pa ka peye l men ou bakòp travay l ap fè a. Sa ka rive gen mizisyen k ap jwe chak dimanch anndan yon legliz nan sèvis semèn yo men ou ka wè dirijan legliz la pa konn kote l rete non. Sa rive wi, sa rive souvan. Dirijan legliz la pa konn kote l rete. Ebyen, sa nèg djaz yo fè? Lè yo atire mizisyen ki anndan legliz la, premye, premye sa nèg la fè ki se mèt djaz la, li montre nèg la li alèz avè l, li konn kay li, finalman, lè fèt li, li ofri l ti kado, ou konprann, pou montre ke li ansanm avèk li. Vwala ke gen legliz ki pa fè sa. Nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka di maj, nou pa ka di tout legliz yo. Majorite legliz pa fè sa. Legliz ki fè sa li minim anpil. W ap wè legliz ki fè sa, li pa gen mwayen men omwen l montre nèg la l ap jwe anndan legliz la, l santi fò nèg la mete l nan po l paske l ap jwe anndan legliz la. Men, gen anpil legliz ki gen mwayen, ki gen kapasite, ki kapab ede mizisyen an ki pa fè sa. Ebyen, sa mizisyen sa a pral fè demen? Ebyen, nèg sa w ap wè, li kite legliz la, l al nan djaz. Gen anpil fwa tou, gen nan nou ki chwazi, nou chwazi di finalman, misye pa t kretyen, manmzèl pa t kretyèn, gade sa l fè. Men, anpil nèg yo kite legliz. Se pa kretyen nèg la pa t kretyen. Nèg la gen madanm, li gen pitit, fòk nèg la mete yon bèl chemiz, ou konprann? Fòk nèg la mete bèl pantalon, bèl soulye nan pye l. Ebyen, nèg la oblije pa ka soufri ankò anndan legliz la. Men, anpil nèg yo se pa paske yo pa kretyen ki fè yo kite legliz. Anpil fwa tou, se menm legliz yo tou ki pa ankouraje nèg la nan travay l ap fè a ki fè nèg la oblije dekouraje. Pa bliye m toujou di sa, nou poko nan syèl. Tande byen wi, nou panko nan syèl, nou sou tè a toujou. Pandan m sou tè a gen bagay, se pa Bondye k ap desann sou tè a k vin anfas, k ap vin anfas, non. Se pandan m sou tè a, fwotman moun avèk moun nan k dwe genyen l. Entèraksyon moun avèk moun nan k dwe genyen l. Sa se lè m nan syèl la kounye a Bondye pral di m finalman kounye a la se nan syèl ou ye. Kounye a se mwen menm ki responsab ou. Men annatandan la m sou tè a, m sou tè a toujou. Lè nèg la chita, chita, konprann, l ap kale fè yon batri, epi kick anba pye l l ap bat, men fòk nèg la gen fòs. Lè nèg la ap pote yon gita bas, fòk nèg la gen fòs pou l pote gita. Konprann? Fòk kè nèg la kontan tou. Paske fòk nou montre nèg la ke pandan l ap jwe pou Bondye a, l ap jwe pou Bondye, se vre. Men nèg la, annatandan l sou tè a toujou. Pa vin di nèg la konsa, li fin jwe, li fin jwe 40 jou kwazad, revèy, konprann? Apre 40 jou revèy sa, nan ofrann ki ranmase a prèske chak jou, E ofrann ap ranmase pou lokal. Men e mizisyen k ap fè moun yo ponpe a, san mizik la, p ap ka gen moun k ap loure. Fòk gen bon kout gita k ap tonbe, konprann, bas li menm k ap mate, batri, konprann, tout bagay, kibòd, mizik marye, epi tout moun ap vole ponpe, ap bay ofrann. Se konsa sa fèt kounye a. Men si nou pa pran responsablite nou kòm dirijan, ebyen lè nèg la fin fè 40 jou, 40 jou kwazad l ap jwe, 40 jou revèy l ap jwe, ebyen nèg la pral rantre lakay li konsa, ap gade madanm li nan je. Poutan chak swa l sòti, non. Gen bagay tou mesye, e an nou mete yo an pratik pou demen tou pou n pa di nèg la se paske nèg la pa t kretyen ki fè nèg la kite legliz l al jwe nan djaz. Non. Anpil fwa nèg la konn anndan legliz la, tande byen wi. Nèg la konn anndan legliz la, lespri l deyò a nan djaz la, anpil fwa. Men konsa tou, gen anpil nan nèg yo k kite legliz y al nan djaz, se fason legliz la trete yo. Se fason asanble a trete nèg yo ki fè nèg yo dekouraje paske anpil nèg la gen dwa di w a tèl pastè pa t peye kou mizik pou mwen, gade kòman nèg la trete m. Poutan nan djaz la, m t ap fè gig sa a, m t ap fè 200 dola ameriken, 250 dola ameriken nan yon gig, ban m al nan djaz la pito. Gen nèg se konsa, se konsa yo pran l. Tout moun, pa bliye tout moun pa ka, pa menm jan. Gen nèg ki gen dwa chwazi anndan legliz la, se la Bondye mete l pou l soufri. Men gen nèg ki p ap soufri pou ou. Paske gen de nèg ki sitèlman fò papa. Menm jan w ap tande live sa. Se pa san rezon m woule live sa. Ou konprann? Yon nèg k ap jwe yon gita konsa zanmi m, pou nèg la wè li menm yon bon soulye li pa ka met nan pye l. Imajine w. Judelin Damier kòman nou ye? Nou anfòm? Ou konprann? Lè nèg la fin jwe konsa pou li pa ka met yon soulye nan pye l la, sa grav. Nèg la ap pote yon bas, nèg la ap, ou konn nèg la fò. Se youn nan se youn nan bagay tou, legliz pa ankouraje anpil nèg yo, nou konn nèg la fò. Men, se lè nèg la mouri, n ap ret tann nèg la pou n al felisite l sou kadav li, sou sèkèy li. O, entèl te gwo mizisyen, li te fò. Jan nèg, lè nèg la ap jwe bas, moun se men yo mete nan vant pou yo woule si tèlman misye jwe byen. Sa se lè l mouri. Poutan, majorite kretyen se konsa nou ye, espesyalman ayisyen. Se lè entèl mouri ou tande entèl te bon, entèl te konn jwe. Men pandan moun nan ap viv la, se montre moun nan tou. Se montre moun nan tou, l ap byen pase. Ou konprann? L ap byen byen pase. Men lè moun nan mouri, se lè a moun nan pral vini ak bouke flè, finalman, rale fèy, ekri yon diksyonè, ekri istwa moun nan, konprann? Men kòman entèl te ye, men pandan moun nan ap viv tou, montre moun nan ke l ap viv. Lè w pran yon nèg konsa k ap jwe, ann tande ankò, sa se Ti Michèl. Patnè k ap gita solo a nan men l lan, misye te nan gwoup Revelasyon. Men kounye a la misye, se gig l ap fè nan djaz. Tande byen. Mwen menm, isi a se konsa nou ye. Mesye, m pa gen pwoblèm pou nou lapide m non. Paske anpil fwa lè m ap pale isi a la, yo lapide m dèyè m. Antouka mesye, nou mèt lapide m pou verite a. San mizisyen an mesye, pa gen legliz, jounen jodi a pa gen legliz tande. San mizisyen an pa gen legliz. San gitaris la pa gen legliz.